Jounen jodi a, nou konstate gen tout moun k ap di kesyon barikad la, li pa bon. Mwen menm tou barikad la pa fè m byen. Men se pa jodi a non, nou nan barikad. E nou nan barikad la lontan. Se pa dat moun yo gon leta ayisyen n ap viv la li mete barikad pou yon seri de jèn gason, jèn fi pa ka viv. E m ap pwofite di pèp la, nou pa ka anfas lapolis. Depi lapolis parèt pou l vin retire yon barikad, se lèse l retire l. Apre sa, n ap mete yon lòt. Nou pa ka pral goumen avèk yon fòs de lòd. Nou pa pral kanpe pou n al batay avèk yon fòs de lòd. Men, konsa tou, nou p ap dakò pou yon lòt moun ki nan popilasyon an, paske l gen pati politik pa l, li nan pouvwa pou l chwazi di, bon, jodi a m pral leve barikad la. Nou p ap dakò l tou. Men, depi se lapolis ki se fòs de lòd la ki parèt pou vin fè yon lòd, vin mete yon prensip, yon disiplin, se pou pèp la dakò. Nou pa ka batay ak lapolis. Lapolis se yon fòs de lòd li ye. Nou pa ka dakò yon endividi pral derespekte yon moun ki etabli, yon moun ki chwazi. Sof moun k ap vòlè yo, tankou nou menm nou pran pozisyon kote moun k ap fè dechèpiye peyi a, kraze peyi a, pran tout sa k ladan l. Jounen jodi a, mwen menm m kanpe m pran pozisyon m kont sistèm nan. M pa kont Jovenel sèlman, m kont sistèm Jovenel ap pale de li a. Se li e sistèm sa m kont ki fè jodi a nou pran desizyon pou n fè yon konferans de près. Demen dimanch n ap nan lari a. N ap sou beton an menm jan avèk tout moun. Sektè Pannkotis pwofetize a, li mande pou tout fidèl yo, tout moun ki nan sektè a, pran beton an pou n al fè travay nou dwe fè a, pou n al fè sa n konn fè a, pou n al chase baka sa k ap bwè san nan peyi a. Konnen dènyè, alò, premye fwa ke ou te sòti nan lari an, te gen de ensidan ki te pase. Di nou non kòman eta sante moun sa yo menm yo ye e ki prekosyon ke nou menm nou pral pran pou evite sa ki te repete a. Nou te gen 4 moun ki blese. M panse yè n t al fè yon bilan, gen 3 ki egzeyate, gen youn ki rete lopital. E m panse mèt Dekabèn Joël yè l t al fè yon bilan lopital la pou l te wè kòman nou kanpe kote maladi yo. Nou ba yo tout soutyen ki te ka egziste. Malgre gen moun k ap di, non monchè, ou pa ka yon moun frape nan manifestasyon, pa ki di pran lari a. M di non, moun ki soti nan lari ki frape nan manifestasyon ke m te anonse fè a, mwen pran angajman m kòm sitwayen.